Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou pral pase yon ti demi jounen ansanm avè m, ki se jodi a 7 septanm, li fè 9 è 41. So, yeah, li 9 è, 9 è 42. M a di n ap wè l. 9 è 42 du maten. Mwen pou kont mwen guys, m pa gen moun ansanm avè m. So, m di poukisa m pa fè yon ti demi jounen nan lavi m. Yeah. M santi m fatige. M vrèman fatige guys. M fatige anpil. Nou pral pase yon demi jounen ansanm avè m. M pral leve, ranje kabann, fè manje pou mwen manje. Yeah. Guys, kamera sa, m pa konn kòman pou m jere l. So, mwen fè tèlman fè videyo sou kamera sa. Dekorasyon, m fè videyo menaj, mwen fè videyo lè fèt mwen, mwen fè videyo lè m pral nan sine, m fè videyo lè m ale pati m t al Boston nan yon pwogram. M fè videyo sa guys, m pèdi tout videyo, m pran videyo, m wè videyo sòti tankou an slow motion, e pa konsa yo di. Tankou lè w fè videyo ou mete yon ti slow down ladan l, se konsa tout videyo yo sòti nèt, se ke m pèdi tout videyo sa yo nèt. Videyo kote m te fè pou fèt mwen an, lè sa mari m te fè yon kado, m te vle pataje sa ansanm avè nou, so mwen pèdi videyo sa tou. Tout eseye m eseye pran pou m mete l sou kamera, tout sa m eseye fè, m pran kat memwa m mete l sou laptop, tout sa m fè li pa vle sòti. M oblije delete li, m tèlman enève. So, m pa konn sa m pou fè. Mwen gen yon lòt videyo ankò, mwen fè kote m al nan zoo. Pou videyo sa, pou m mete l sou Facebook, aktyèlman la m pa kapab. Lè m di w, guys, m di w, m vrèman, m dekouraje men. Mari m achte kamera sa pou mwen, sa gen prèske, oh, sa gen 1 an, depa, 1 an pral, men, sa gen 1 an depi mari m achte kamera sa pou mwen. Chak pou m fonksyone ak kamera, kamera gen, kamera m pa ka, m pa ka konn kòman pou m update li. M moute sou YouTube, mwen update kamera jiska prezan. Kamera still ap banm pwoblèm. On Sony, yon Sony. Kamera m fè mari m achte, li chè. A vrè di li chè. On kamera ki chè li ye. M kwè mari m prèske peye 8 a 700 dola, m pa konnen konbyen kòb egzakteman li te ye. M te di li kamera sa m te vle. So, l achte l pou mwen. Guys, fè m filme a kamera. Filme a kamera pou retire videyo, pwoblèm. Telefòn mwen an menm, li tèlman tonbe nan dlo. Telefòn mwen an tèlman tonbe nan dlo, m pa ka fonksyone ansanm avè l. Li gen dwa bay videyo yo, apre sa l vin kanpe. Anpil bagay. Si m ta pran pou m esplike nou, mizè m ap pase, anpil, anpil mizè. So, m pral leve, m pral ranje kabann, m pral fikse kamera. M pral leve, m ranje kabann mwen. M poko, m swete pou desanm nan, lè m ap fè dekorasyon. Paske m gen yon lòt dekorasyon m bezwen fè pou desanm nan. M swete lè m fè dekorasyon chanm, kay mwen ankò, n ap ka wè videyo sa yo nèt, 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 nèt. Paske m prale achte yon lòt kat memwa ankò, ki yon ti jan gen plis espas. Kat memwa ki ladann nan gen espas wi, men m pral pran yon ki nan 128 oubyen 500 yo. M ap travay pou sa. So, m ap eseye filme ak kamera ankò pou m wè kòman videyo a pral sòti. M pral ranje chanm mwen. M pral mete kamera yon kote pou m ka ranje chanm mwen. Aprè sa pou nou wè. M gentan leve paske pitit mwen al lekòl bonè depi a 6 è. M leve, m gentan retire bagay m te dòmi an sou mwen paske fò m te lonje l ale deyò a. M ap leve, m pral ranje kabann mwen, al fè manje, bwose bouch mwen, benyen. So, yeah. N ap pase yon ti jounen avè m, ok? Yon ti demi jounen anndan kay la. M panse m ka sòti ou non, m pa konnen. N ap la ansanm avè m. M leve m al ranje, m al ranje kabann mwen paske kabann mwen an dezòd, fò m ranje l. M ap mete kamera a. So, yeah, li yon ti jan fè nwa. Ban m limen limyè a. M pa konn si limyè a ka limen. Oh, li fèmen. Ok. M espere nou wè la kounye a. Ranje kabann mwen. Lè m fin ranje kabann mwen, mwen menm lè m konnen li yon ti jan parèt nwa paske akòz de sa, m pral annik ranje kabann mwen. So, nou ka pase yon ti jounen ansanm. Let's start it. Hey guys, mwen fini. M fin ranje kabann mwen. Sa se tele, sa se tablet mwen an ki la. M fin ranje kabann mwen. M fin plase tout bagay. Sa se sandal mwen ki la. M mete l nan pye m. So la, m fin ranje kabann mwen. Yeah. Sa se kabann mwen ki la. M fin ranje l. Apre sa, mwen prale fè twalèt mwen. M pral benyen, lè m fin benyen, m bwose bouch mwen. Apre sa, n ap wè talè. Ok? N ap wè talè. Men m swete lè m ap reranje kay la, sa aranjman. So, sa e aranjman m te fè depi lè m te fèk antre nan kay la. Mwen gen lòt pwojè pou m ranje chanm nan ti jan pi bagay toujou. So, m ap tann. M ap kòmanse sanble bagay yo paske m kòmanse achte de twa bagay mete la. M ap achte bagay, m ap achte bagay. M swete pou desanm nan, lè m fin ranje kay la ankò. Paske m gen lòt bagay m bezwen fè. Epi n ap wè. Ok? Sa se. Epi nou gen yon TV la. TV nou an la, m gen pou m retire tout bagay sa yo la nèt, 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 nèt. Paske mwen gen yon bagay mwen mete la. Lè m ranje chanm nan, guys, n ap wè. Lè m ranje chanm nan, paske pou mwen menm chanm nan pa ko ranje la. Sa yon ti bagay tou piti. Paske nou apèn gen 2 zan. Paske nan 2 zan, ou pa ka fè yon sèl, fè tout bagay sa yo pou yon sèl kou lè w fèk antre. So, au fur et à mesure, au fur et à mesure. Epi, m di konsa, ok, men sa m pral fè kounye a. Lè n ap wè kay la, n ap wè se yon lòt kote. Ok? N ap wè se yon lòt kote, yon lòt bagay diferan, paske tèlman m pral mete chanjman ladan, ok? Talè n ap wè, guys, m pral benyen, bwose bouch mwen, epi n ap wè talè. Bye! Ok, guys, mwen fini. M fin benyen, m met rad sou mwen. Pou n al sòti, men m pap sòti avè nou non. M pap sòti avè nou paske lè m sòti nan lari, toujou gen twòp bwi. Sitou a telefòn mwen m ap filme, pa avèk kamera. So, m ap oblije sòti san ke m pa filme. Mete sa sou mwen, sa fè m mete bagay manch long, se paske l on ti jan fè frèt. Bon, depi yè lapli ap tonbe. Yeah, m sot fè yon ti makeup. M sot pase yon ti fon, yon ti fond de teint, and yeah, m pa fè grand chose. So, yeah, kòman m ye, men valiz mwen, and m mete yon ti soulye nan pye m. So, Let's go! M pral fè manje. Ann al prepare yon bagay avè m pou nou manje. Ok guys, se pa grand choz mwen te fè, m te jis pran yon pen rezen, m met yon ti manba ladan, apre sa lòt la se yon donat. Apre sa m fè yon ti pen ak kafe. E tout sa sèlman m fè. M pa gentan pou m fè manje paske m vrèman prese, m bezwen sòti pou m gentan antre. Donat avèk kafe a lèt epi yon ti pen rezen epi m met yon ti manba ladan, tou senpleman. Ok guys, mwen fini, m pral ale la. M pral ale guys, m ap sòti men m pap filme deyò paske m pap sòti avèk kamera. So, yeah. M pral ale la. Epi lè m fini, m pa konnen si m ap fini vlog la oubyen si m ap tou fini montre nou. Wè, montre nou yon demi jounen la menm si videyo a pa anpil. So, m fè le mieux ke m kapab. Oh, pandan se tan m montre nou salon. Ou wè kòman salon an ye? Nou wè kòman salon an ranje? Mwen panse lè m ap refè videyo pou m refè. Sa son tab ki la, ki fè nou pa ka wè m byen nan glas la. Glas sa kraze, m bezwen pou m retire pou m remete yon lòt. M mete step sa ladan, se pou ti pitit mwen an pa blese ladan. Epi li pa ka ret pwòp, gade. Gad men. Ou wè kote k sal yo? Sa e men ki ladan. M pa konn konbyen fwa pou m pwòpte vit sa. Jan w wè l ye la, chak li pase, li manyen. Chak li pase, li manyen. Li toujou ap chache yon bagay ladan, m pa konn sa l ap chache. E l pa gen anyen ladan pou li. Se konsa, e mizè sa m ap pase. M reziyen mwen paske depi m te timoun e konsa. Moun ka panse e netwaye ou pa netwaye vit lan, gade bò sa. Ou wè kòman bò sa rete? Nòmal? Gade bò sa. Paske se la l pou l ouvè. Li toujou ap plede ouvè, ouvè. Ou pa konn sa l ap chache. So guys, ban m ale paske li gentan lè pou mwen ale. Gade kòman bò la pwòp. Bò la. Yes guys, mwen pral ale. M panse lè m antre, m pa pral filme deyò. M pa kache di nou m pap filme deyò. M pa anvi filme deyò paske chak mwen filme deyò, m toujou tande yon bri. Kòmsi a telefòn mwen tou, mwen konn ap vlog deyò. M pa konn si paske nan machin nan toujou gon bri. Epi ou konnen, lè w avèk yon kamera nan men w, kamera a kenbe. Li bagay son, son ki deyò nan lari, son machin ou, li yo pa rantre nan videyo a paske gon bagay genlè yon bagay espesyalman paske li gon ti ponpon sou tèt li, nou ka wè sa nan glas la, yo te di konsa ti bagay sa yo mete se jis pou e epanye bri k ap fèt nan videyo ke w ap fè a. So telefòn nan pa menm jan avèk kamera e sa fè depi w wè m ap filme avèk telefòn mwen toujou gon pil bri, sitou pou lè m ap kondwi. E sa fè m te gentan mete yon videyo sou YouTube, m te oblije kouri al refè l paske te gen twòp bri. Lè m ap edit telefòn videyo a, ou pa tande bri yo. Ou pa tande okenn bri. Se lè m mete videyo a sou YouTube, epi m tande bri. Bri, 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 bri. M tèlman sezi, sa fè 2 fwa sa rive m. M vin wè se akoz de telefòn nan, sa ap pede fèt tou. M di non, m pap fè l konsa ankò. Si m ap sòti kounye a, m ap vin byen setop kamera jan m ta vle l la. Paske chak videyo m fè, m toujou pèdi yo. Chak videyo m fè, m pèdi yo. Chak videyo m fè, m pèdi yo. So, m ap bat pou m setop kamera m nan, guys. M ap bat. M ap travay pou sa, pou m setop kamera, pou m ka fè videyo pou nou. M pap filme deyò a. M ap kite vlog la la pou jodi a. M swete nou satisfè. Ok, m swete nou satisfè, e pa fòt mwen, m te ka mete videyo, men kamera m poko ka enjoy mwen, m poko ka byen sèvi ansanm avè l. Ok, sa fè m toujou gen ti pwoblèm, ti pwoblèm. Men pa videyo m pa fè, m te ka fè videyo, m tèlman dekouraje chak m fin fè yon videyo pou m edit videyo a, pou m retire videyo a sou kamera, pou m bagay, toujou gen pwoblèm. So, n ap wè, n ap wè guys, m pral mete videyo pou nou, mwen la m pral travay, n ap wè guys. M ap mete videyo pou nou, m ap mete ti videyo pou nou. Pa enkyete nou. Ok, pa enkyete nou. Se la m ap mete fen a videyo a guys, m pa gentan fè intro pou videyo sa. So, padone, m pa gentan fè intro pou li. So, n ap, ti intro ap la, ok? N ap wè nan yon lòt videyo. A plus, bye!